Rekonstriksyon Ayiti an pa ka kòmanse san ou. Ayiti Pèspektiv 2022 ateri sou Bidyo TV. Randevou lendi o vandredi avèk Morancy Joe, yon randevou brase lide avèk yon envite. Ann brase lide, ann rive konprann lide kominote nou yo, ann rive konprann kijan w dwe vote e kilè w dwe vote. Ayiti Pèspektiv 2022, yon randevou sou chanèl Bidyo TV a, lendi o vandredi avèk Morancy Joe. Ayiti Pèspektiv 2022, 2022, se demen. M wè nou mete m nan televizyon, m pa t vle sa. Donk, se avèk anpil tristès n ap tande yon dram konsa rive nou, men nou di se yon dram li ye. Konprann, antanke sitwayen, antanke sitwayèn ki rete nan katye an. E sa te vrèman choke m lè m tande sa yè oswa, lè m tande yon pakèt katouch e ke m pa t panse si se sa k te ka rive, m panse, bon, kòm te gen match, moun yo kè yo kontan, y ap fete. Bon, se aprann m aprann sa nan nouvèl tou, menm jan avè nou, e ke yo di se. A ki lè, a ki lè pil katouch sa yo t ap tire? Bon, li kòmanse nan 1 è di maten. 1 è di maten, e li fini petèt 2 zè. Bon, e apre prezidan ki viktim, ou pa remake lòt moun nan espas la? Bon, m pa t sòti, m pa konnen, anndan kay mwen m te ye, mwen menm se vwazinaj prezidan m ye, m tande. Èske sa rive avan lè sa a nan aprèmidi, menm lè match lan, te sispèk gen moun nan zòn nan? Sispèk, non, mwen m sot travay a 7 è di swa, eskize mwa, e m pa t remake si gen moun, si pa gen moun, paske m te sou moto, m jis pran moto mete m lakay mwen. Ok. Alò, kòm se pa premye fwa nou tande jan de evenman sa yo, asasina nan zòn nan. Pa rapò a asasina Mèt Dorval, yè swa lè w ap tande son sa yo, ki enpresyon ke ou genyen? E pou m byen di w, asasina Mèt Dorval, m pa t tande. M pa t tande l, se nan demen maten m wè sa nan, sou telefòn mwen, sou entènèt, bagay sa yo. Bon, m pa t menm konn si Mèt Dorval te ret nan zòn nan. Men prezidan, tout moun konnen l rete bò isi an. Donk, antanke abitan, ki santiman jounen jodi a nou nouri? Paske nòmalman, gen privilèj pou ta vwazin imedyat yon prezidan de la Repiblik ta relativman yon garanti de sekirite. Bon, nou konnen peyi an, se konsa, e se pa premye fwa sa fèt dan listwa, se pa premye prezidan k mouri sou pouvwa, byen ke se pa t nan rezidans li. E sa nou ka di, nou viktim de pwòp ensekirite nou. E nou swete sa pa repwodui ankò, men nou swete yon lòt moun, yon lòt prezidan ki gen pou l asire e ke pou l fè de mye pou sa pa rive. Èske w ka eksplike nou kòman w viv moman an? Ah wi, sa vrèman choke m jiska prezan. Li choke m anpil paske imajine w, imajine w m nan yon katye, premyè fwa mwen menm m pa abitye ret nan zòn kòmsi ki gen anpil bagay sa yo, kòmsi pou la premyè fwa dan ma vi, E kòmsi m tande tout rafal, mwen menm pou mwen se yon tranbleman de tè, ou konprann? Paske m pa abitye, mwen m pa ka site sa l te ye an, epi bon, sa vrèman choke m jiska prezan. Donk, santiman nou, maten an, m wè se yon katye kote ke si n ap anplwaye tèm alamòd la, moun yo vrèman konfine, moun yo nan konfinman, e yo pa ouvri pòt, donk ki enpresyon ke w gen antanke vwazin, petèt gen de moun ou te ka al lakay yo la, ou wè tout moun barikade ou just rete dèyè mi lakay. Non, menm jan mwen menm tou m te anndan lakay mwen m te kache, bon, sa k pase kounye a la menm, m sòti, m di bon, prezidan e bò lakay mwen ret la, li ret la, m di bon, bon m sòti pou m wè sa k gen deyò a tou. Men tout moun yo gen rezon konfine, se se pa sèlman Pèleren 5 moun konfine, moun konfine tout, m panse se tout peyi a ki an branl. Kòman w viv sitiyasyon an? Oh, sitiyasyon an jiska prezan m pa viv li byen, m te di w sa deja, ke sa tout moun sou chòk, nou choke paske yon prezidan de la repiblik, menm lè nou te gen pwoblèm avè l, men nou pa t swete sa, nou pa t swete lanmò l kanmenm. Vwala e. Mwen salye laprès ekri, laprès pale. Mwen menm mwen se Delès Etienne. Mwen son Ayisyen natif natal. Mwen se youn nan nèg ki te goumen pou Jovenel Moïse te vin prezidan Repiblik Dayiti. Nou sonje youn nan nèg ki te devan palman an, ki te di Privè lè ou la fason ke w prale. Mwen te kwè nan Jovenel Moïse. Jounen jodi a nèg yo chwazi asasinen Jovenel Moïse pou konviksyon politik li paske se yon sitwayen ayisyen ki t ap goumen pou nou menm kondisyon vòlè, oligachi, boujwazis visye sa yo te vle pou yo angaje peyi a. Jounen jodi a Jovenel Moïse ansasinen pa menm vòlè, oligachi, visye. Nèg ki pran peyi a an otaj, 11 fanmi boujwa yo, fanmi sa yo ki pran peyi a an otaj. Jounen jodi a, yo asasinen Jovenel Moïse. Di nou, èske se nan zòn nan w rete, nan kilè sa kòmanse? M pa bezwen konnen si, nou pa bezwen konnen si èske nan zòn nan m rete. Senpleman m se yon Ayisyen natif. Ou konn non fanmi sa yo? Nou tout konnen yo. E pa mwen ki pral di nou. Nou tout nou pa mwen, m pa konnen. Nou pa konnen. Nou tout konnen yo. 11 fanmi ki asasinen Jovenel Moïse yo, nou konnen yo. Ki pran Jovenel ki fè. Ou mwen ba nou 2 nan yo. Ebyen nou tout konnen. Nou tout konnen yo, m pa bezwen pral di mwen menm. Si m vle, si yo vle asasinen m, yo mèt asasinen m. E m prè pou yo asasinen m. Non men si nou te konnen, m panse ke nou tout ta konn kesyon an. Ou pa janm ka poze kesyon sa yo? Nou chèche konnen kiyès ki asasinen, kiyès fanmi sa yo ki asasinen Jovenel Moïse jounen jodi a. Non, kòm ou di se 11 peyi, mon ami. Nou konnen yo. Nou pa konnen yo. Ah, men si n te konnen. Jounen jodi a, m pral di mesye, nou tout se jenn ti gason, tande, ban m di nou, nou tout se jenn gason k al lekòl. Di nou nan kilè aksyon sa kòmanse pase? M pa konnen. Men senpleman sa fè mal, paske yon Ayisyen ki asepte pou l sakrifye lavi l pou peyi a. Nèg yo asasinen l nan kondisyon sa a, se yon asasinen lach. Mwen menm se premye Ayisyen ki mwen menm prè pou m mouri dèyè Jovenel Moïse. Si yo vle tiye m, yo mèt tiye m. Men yo asasinen Jovenel Moïse lach paske yon pakèt bann Ayisyen ki pa aksepte pou yo mache, yo aksepte pou yo mache nan menm la lojik bann oligachi ki mete nou nan kondisyon sa a. Ou di w pwòch Jovenel Moïse, èske yo ta gentan deplase avèk kò l? M pa konnen. Se jis m pa konnen. Bon wè m pa ka menm rantre menm. Ou twouve sa chokan antanke. Anpil. Sa fè mal antanke Ayisyen, antanke yon Menm jan yo te fè Jean Jacques Dessalines nan e sa yo fè pou nou la. Yo te fè estime sa yo fè, menm bagay la k ap mache. Gade, de twa prezidan te chwazi pou fè yon bagay byen pou peyi a. Li rele Estime, li rele Jean Jacques Dessalines, li rele Jean Jacques Dessalines, li rele Estime. Aprè sa li te rele Jovenel Moïse, nèg yo asasinen l. Pèp ayisyen, wè si n pa kanpe, met grenn nan mouda nou pou n kanpe nan peyi a, pou n kont vòlè siye sa yo. Fout yo deyò nan peyi a, tonnè boule nou pa gon peyi. Mèsi. Kit m ka m pa ka di konsa menm lè ke peyi a di m pa ka di se misye ki mete m nan sa m ye a non. Misye se yon Ayisyen menm jan ak tout moun peyi a te gentan konpi de jan l ye a. Misye pa t ap ka chanje peyi Dayiti. Men depi yon nèg jan peyi a ye a ou oblije asepte a tout sa k genyen. Ou santi sa touche w anpil? Bon, li touche, e pa sèl mwen menm non, gen plizyè moun li touche. Se yon Ayisyen li ye. Menm jan misye viktim lan, m te ka viktim tou. Men se yon sèl bagay, yon nèg se mare kè w. Tout sa k ap fèt ou di volonte Bondye. On prezidan mouri anndan chanm lakay li, nou menm ki sitwayen, ki jan nou wè sekirite pa nou? Bon, monchè, sa m t ap di a, m pa bezwen di l, pase di l pi devan la, kòm yo di w mouri jodi, mouri demen, m ap toujou mouri, men gon seri de bagay, se moun k ap dirije pou yo konn kisa yo pral fè. A si yon prezidan mouri, li gen sekirite? Kot moun ki t ap ba l sekirite? Bon, pa gon nèg ki ripe. Se yon bagay ki enkwayab, se yon sèl bagay. Bondye k konnen kijan l mouri, kijan l pa mouri. Kòman ou menm ou wè sekirite fanmi w ki rete nan zòn nan? Fanmi m, e Bondye k bay fanmi m sekirite. Si nou menm k ap mache pafwa ki jounalis la nou pa gen sekirite. Yon fanmi menm, fanmi an pa anyen menm. Se yon sèl bagay, ou pale de sa w wè, ou pale de sa w pa wè. Ya e konsa li ye. Ou pa ka. pa kanpe kòmsi statik nèt non an.